Bonjou, bonswa tout moun. Byenvini nan emisyon nou an jodi a. Donk, aktyèlman nou Toronto pou n kapab patisipe ou ankò asiste a match ki ap genyen antre Ayiti fas a la Tunisie. E mwen genyen avèk mwen Artial Florestal Leprince ki se prezantatè Etandar. Donk, bonjou Prince, kòman w ye? Bonjou Rachel, mwen kontan e se yon plezi. Donk, pou moun ki pa konnen kisa Etandar ye, èske w kapab fè yon brèf prezantasyon pou nou? Bon, jan m toujou di l, Etandar se yon seri de podcast ki la pou kapab demokratize la kilti. Se yon gwo mo lè m di demokratize, sa vle di rann kilti la, kilti, le pli souvan yo toujou trete de kilti savant lan, menm si mwen menm pèsonèlman m pa janm panse gen yon kilti ki savant. Sa vle di si w ap pale de kilti savant, ou ta ka di gen youn ki pa savant, ou konprann? Gen yon kilti savant, gen yon kilti popilè, pa egzanp. E nan sans sa, se sa yo trete de kilti savant lan pou n rann li aksesib a tout moun. Nou lanse an Almay an 2022. Sa fè anpil tan, sa fè 4 an, men nou la, nou la, epi se vre gen anpil ratman, men nou la, nou la, piske Etanda se yon pasyon ke li ye. Mèsi anpil. Nou remake tou, te gen yon moman silans, sa fè lontan ke ou pa poste de videyo, ou kapab eksplike nou kisa ki te pase, pou kisa k pwodui poz sa? Bon, jan m di l la, Etanda se yon pasyon. Egzèse yon pasyon ki pa fòseman aktivite ekonomik ou, dèfwa li konn vin parèt un petit peu difisil. E lòt bagay ankò, se ke lè m lanse Etanda, mwen t ap etidye an Frans. Sa vle di, pandan m ap etidye an Frans, mwen lanse Etanda. Mwen, m te ka di m te gen plis tan vrèman. M ap etidye, epi mwen tou ba tèt mwen yon pastan, ou konprann? Aprè lè m vin kite Lafrans, mwen vini enstale m definitivman Kanada, ki pral vin yon lòt reyalite ankò. Sa vle di lè m vin Kanada kounye a, mwen pa vin etidye ankò, mwen vin Kanada pou travay kounye a. E lè w rive nan yon peyi ke ou pa t abitye avèk reyalite a, paske li nòmal, ant Lafrans e Kanada, ou pa gen menm reyalite a. E travay w ap fè a tou, se yon travay ki mande anpil egzijans. Ou konprann? W ay travay du lundi au vendredi. Anpil fwa, se yon travay de responsablite. Ou gen de rapò pou ponn. E pa bliye ke sitou nou nan yon moman ki un peu konplike, ki se ivè o Kanada. An ta di, se youn nan sezon ki, pou mwen menm, plis konplike o Kanada paske, bon, tout moun konn sa byen, an ivè se yon sezon de strès, de depresyon, pa egzanp. Dèfwa ou konn vin sot travay, ou vrèman down. Malgre m gen tout materyèl, ou ka wè sa, lakay mwen, nou gen tout materyèl yo. E nou fè anpil envestisman pou Etanda, e sèlman rete e pou n dispoze beaucoup plus de tan epi pou n ale. Evantyèl retou lan, se pou kan? Èske se yon retou desizif? Èske p ap gen koupi? E kisa k motive w pou ale de lavan? Nòmalman, efektivman, se yon retou definitif. E kisa k motive m? Se paske m gen anpil moun k ap rele m. Ke l'on veuille ou non, Etanda te gentan gen anpil moun ki te renmen l, sitou sijè nou trete nan Etanda a. Gen anpil moun ki poze m menm kesyon, men m toujou di yo n ap tounen. E finalman, nou oblije tounen, n ap tounen avèk yon lòt filozofi ki pi laj. N ap toujou rete nan kesyon demokratizasyon an, men n ap jwenn Etanda tou sou lòt fòma. Sa ka rive se pa sèlman vizaj mwen nou wè nan Etanda, sa ka rive tou nou wè lòt vizaj, nou ka mete lòt ribrik nan Etanda ki ka pèmèt nou dinamize espas la. Vwala. Donk, mèsi Le Prince pou briyèf prezantasyon ke ou fè de Étendard e pou moun k ap swiv nou. Donk, pa ezite, pataje, like e sitou abone. Donk, n ap pase pou match jodi a. Donk, pa bliye, jan m sot di nou an, gen yon match Ayiti fas a la Tunisie ki pral jwe a 20 è jodi a Toronto. Donk, Prince, se avèk ki santiman ou la jodi a pou kapab patisipe ou ankò mobilize pou match sa jodi a? Mwen panse se yon santiman de patriotisme, si m ka di l konsa. E avan tou, nou se Ayisyen. E deja, mesye yo gentan fè pi gwo travay la, se ke yo kalifye ekip la. Li rete kounye a nou menm kòm pèp, nou menm kòm fanatik, e pou n sipòte yo, paske y ap gen bezwen sipò n. Mwen panse li te vrèman enpòtan pou mwen, pou m te kite Longueuil. Lè m pale de Longueuil, le plus souvent Ayisyen, sitou Ayisyen ki an Ayiti yo, fò n pote presizyon sa, lè yo pale de Kanada, yo wè sèlman Montreal, yo wè sèlman Montréal. Men Montréal, se yon vil nan Kebèk ki gen, an fèt, anndan Kebèk, m vle fè ti diferans sa tou. Lè w pale de Kebèk, pa egzanp, Kebèk se rejyon an, men lè w pale de Québec City, se kapital rejyon an. Québec City se yon vil. Men anpil nan tèt Ayisyen, lè w di Kanada, ou wè Montréal. Donk, li te vrèman enpòtan pou mwen pou m te soti Montréal, pou m te vin sipòte mesye yo. Epi tou, kòm moun k ap evre nan domèn kiltirèl la, ou konprann, e kòm yon pèsonalite tou, bon, se te vrèman enpòtan pou mwen. Epi, vwala, on di Ayiti devan, Ayiti avan tou. Se sa l ye. E fò m di w gen anpil moun ki mobilize. Nou soti avèk anpil moun depi Montréal pou vin Toronto, pou vin asiste a match foutbòl la. Antouka, n ap tann. N ap tann yon viktwa Ayiti. E èske w gen yon pwonostik ou kapab pataje avèk nou jodi a? Bon, yo toujou di foutbòl pa jwe nan bouch, foutbòl jwe nan teren. Men si m ap gade pa rapò a efektif nou gen aktyèlman la, m panse nou ta ka fè yon bèk. Nou ta ka fè yon bèk. E li sifi tou senpleman pou antrenè a pa pè match la, paske nou gen zam, gade ekip la nan zye. Jan n te fè l nan kalifikasyon an, m panse n te fè yon bèl pakou ki pral vin fè Ayiti kalifye pou Koup di Mond lan. Ou konprann? Antouka, n ap tann, n ap tann reyalite match la. Yè, si n ap eseye retounen sou dat yè lan, se te jounen entènasyonal du théâtre. Etan done ke Etandar li menm l ap favorize kilti, lar, teyat, pou mwen, m kapab di se yon art. Donk, kisa w genyen pou pataje avèk nou pou jounen entènasyonal sila a? Kisa teyat ye pou ou? Bon, efektivman, teyat fè pati de art vivan yo. E lè w di teyat, mwen youn nan definisyon m gen nan tèt mwen pou teyat, se reflè sosyete a. E lè m di reflè sosyete, m te kapab di imaj sosyete a. Se tout sa k ap pase anndan sosyete a, swa atis yo, metè an sèn yo, oubyen komedyen yo, konprann, yo, epi yo mete l nan yon sèn, se sa. E jounen mondyal la, se yon jounen ki ekstrèmeman enteresan alafwa pou moun ki renmen kilti an jeneral, men pou moun ki renmen teyat. M konnen ou menm ou renmen teyat, epi ou te fè teyat lè w te pi jèn, e Cap Haïtien, se sa? Egzak, m te fè, m kapab di 10 an nan teyat. Oh, ou fè anpil tan, ou gen anpil eksperyans. Se depi lè m te nan setyèm jiska twazyèm, e m te vin reprann lè m te nan inivèsite. M ap raple m premyè sèn ke m te jwe, se te avèk Kapar, donk ki se prezantatris li ou ankò fondatris li, se Shebna Basile. Donk, se te yon trè bèl eksperyans, se te yon moman pou m te kapab pataje emosyon m e egalman eksprime m. Sa vin rive tou, m te patisipe lè m te nan Inivèsite Strasbourg, pi presizeman nan Master 1. M te pataje yon sèn avèk de kolèg pou n te kapab reflete de reyalite k ap pase nan inivèsite yo, pi presizeman, ou kapab wè gen yon sètèn divizyon nan sal yo, ou wè gen blan yon bò, nwa an blan yon bò. Donk, sa te pèmèt nou vrèman desele pwoblèm nan e kapab pote de solisyon. Donk, se sa. Wi, efektivman, se sa ke m sot di talè a, se reflè oubyen se miwa sosyete a. Egzak. E fò n di n tou, se yon sektè ki trè dinamik. Lè m di trè dinamik, si m ap prale egzakteman o Kanada, kote n ap viv aktyèlman, sektè sa se, ann ta di, se prèske, ann di se plis pase 30 000 anplwa sektè sa bay o Kanada. E an 2025 lan, yo te konte anviwon 500 konpayi de teyat. Imajine gen 500 konpayi de teyat ki bay plis pase 30 000 anplwa, sa vle di se yon sektè ki pou mwen menm ekstrèmeman enteresan. Mwen pa konnen reyalite a kòman li ye an Ayiti, paske m pa genyen estatistik yo, men mwen konnen gen anpil difikilte pou moun fè teyat an Ayiti. An fèt, pa sèlman ensekirite a, men depi lontan te gen anpil defi. Mwen travay avèk anpil gran komedyen, anpil gran aktè, anpil gran metè an sèn, pa egzanp, Brunach, genyen Billy Désir, epi youn nan gran aktè m konnen Kap Ayisyen, li rele Guesly Michel, selon mwen menm. Lè m di aktè ki respekte tout kritè yo, prezans sou sèn, e pwojeksyon, tout bagay nèt an jeneral, m panse ke Guesly se youn nan pi bon aktè mwen, lè m di travay avè l, se ke mwen menm tou m te fè teyat, fò m ba w istwa sa. E premye fwa m pral fè teyat, se yon atelye teyat nou mete sou pye nan inivèsite Limonad la ki rele atelye Gamèl. E premye fwa nou pral jwe, nou jwe anndan inivèsite a menm, ki se yon teyat de ri. Anpil fwa lè n ap pale de teyat, moun yo panse se nan sal n ap vin sou sa, men gen teyat de ri tou. Ok? Epi, ou konnen, yo ban nou yon pe inifòm pou n mete. Pantalon m te genyen an, gen yon patnè ki m ka pèmèt mwen site non l, ki rele Jacquelin, ki pantalon pa l la te ekstrèmeman piti. Nou fè yon echanj kounye a la. Li pran pantalon pa m nan, mwen pran pa l la. Devenn pa m, pantalon pa misye a, lè m vin mete l sou mwen, li fè m tounen yon bagi. Kounye a lè n ap mache nan lakou inivèsite a, tout moun ap ri kounye a. Kounye a yo pa ri espektak la ankò, e mwen ki vin tounen komedyen prensipal la. Sa vle di, bout pantalon an pase nan dèyè m tankou se yon kilòt tanga. Tout moun ap ri, tout moun ap ri. Mwen menm kòm aktè, mwen te byen fije, m ap li tèks mwen, etsetera. Sou sa, mwen salye Wismy avèk Walgens. Se de nèg tou ki renmen teyat. Mwen, aktyèlman, Ganmèl toujou la, ki ap dirije pa Chefner. Talè m t ap pale de defi. Jan m te di talè a, pa sèlman ensekirite a. Jodi a, kapital peyi a, m kwè sèlman te genyen teyat nasyonal. Pa t vrèman gen sal teyat an Ayiti vrèman. E yon vil tankou Kap Ayisyen, kote m fè anpil tan, paske mwen grandi Pòdepè, men m fè tout rès tan m Okap, keswa inivèsite, radyo, etsetera. Men Okap, pa gon sal teyat. E anpil fwa, se yon kastèt chinwa pou lè Atelier Soleil ta renmen e prezante yon prezantasyon. M di prezante yon prezantasyon, m byen di, se prezante yon prezantasyon, yon prezantasyon teyatral. Pa gen sal, e dèfwa, se nan Kolèj Notre-Dame ke w konnen, nan oditoryòm nan, ki pa adapte pou sa. Pa ditou. Ki vrèman pa adapte. E vwala, m panse se yon gran defi. Sa montre w tou kote ke dirijan nou yo pa panse ap moun. Lè m di pa panse ap moun, sa vle di ke, an n ta di ke, m pa gen entansyon, pa egzanp, pou m ap konpare Lafrans, Kanada avèk Ayiti, sa yo pa konparab. Men lè w gade Lafrans, chak vil yo, omwen, yo gen 3 sal. M pa menm di pou Kanada, ou konprann? Men an Ayiti, gran vil yo pa menm gon sal teyat, pa egzanp. M vle pale de Okap, ki se dezyèm vil, an ta di, nou ta kab di son vil kiltirèl. Kap Ayisyen. E se sa, mizapa de pwoblèm sal, gen yon lòt pwoblèm trè flagran ki se pwoblèm de finansman. E atelye nou yo, an fèt, yo pa jwenn finansman, keseswa Leta oubyen mesena, sa yo vrèman pa egziste. Ou konprann? Sa vle di, gen anpil defi nan kesyon an. Vwala, avèk lòt, ansanm lòt bagay ankò, ou konnen, konsepsyon moun yo genyen de teyat tou, ki, an fèt, ki pa sa, m pa konnen si w ka ban m posibilite sa, paske sa fè lontan, depi n ap pale de teyat, reprezantasyon peyizan nan teyat, se yon bouda chire. Teyat la pa, e pa sa. Men lè w di Ayisyen teyat, pa egzanp, anpil Ayisyen jodi a, si w di yo teyat, yo pral wè yon peyizan bouda chire, ki gen yon koulid nan men, ki pral plante. Se reprezantasyon sa a yo genyen de teyat e de peyizan nan kesyon teyat la, ke m te vrèman kritik nan kesyon sa. Aprè se sa, mwen voye anpil respè pou moun, pou komedyen, atis ki toujou ap lite. M konnen se yon lit. E mwen swete yo bòn kontinite. M konnen bagay yo pa fasil. Antouka, m espere yon jou bagay yo ap chanje. Ici, on ne chasse pas des clics, on construit des abonnés. Branche-toi, abonne-toi.